rapid, ki te fon ti rale dosye Izo anndan Vilaj de Dye. Lè mwen moun vle tiye m, Ayisyen, enbesil, nou ki, kòmsi nou kite moun. Nou kite moun fè nou rayi w ak sa peyi a. Pèp Ayisyen kale zye nou. Ann pran Izo jounen jodi a la, k ap fè videyo k ap kale kò l ak kòb nan men l. Izo gen nenpòt 50 000 dola chèn nan kou l, oubyen 100 000 dola chèn nan kou l. Ann kale zye nou. Kote Izo jwenn bagay sa yo? Konprann sa m ap di a la wi. YouTube Izo a 100 000 abòne. E mwen menm Jimmy Danger, mwen k ap mennen, m poko gon plak YouTube. M pral gen 3 zan m ap mennen la, nou pa janm abòne avèk chanèl mwen. Tande byen, pèp ayisyen, èske se atè n manje, oubyen se mechan n mechan, oubyen se nou n rayi? Si Izo la ka gen plak YouTube, mwen menm k ap ban n plezi la, n ap rele m, o wi manman m, depi l pa gade w, nou manje atè. Pou mwen menm, m toujou di nou al follow Oyè Show Jimmy Danger, nou pa janm al follow, e klè. Nou pa janm al follow l. Kounye a pou Izo jounen jodi a la ap kale kò l avèk plak YouTube. Epi nou menm djòl santi k ap ranse k ap pale kaka, kiyès e Jimmy Danger k ap yo Izo? Men kiyès ki sipòte Izo? A m ka konprann. Si m te gen 5 plak YouTube, la m ta di ok n ap sipòte m. Men ok, kisa n fè pou cho sa menm, bann fatra? Bann fatra, kisa n fè mwen menm? Nou pa janm al abòne avèk chanèl mwen an. M ap fè yon cho la, Kasouche ouvè kò kale kò. M ap fè yon cho la, m poko ka gon plak YouTube. Izo ap kale kale gon plak YouTube. Men se menm pwoblèm nan. Men se menm pwoblèm nan Ayisyen. Men Ayisyen koule gyèt manman nou. E pa jwenn m pa jwenn nou, men defwa nou mechan. Nou met tèt nou di men pwoblèm nan, e men k ap kraze peyi a. Kisa nou fè avè m? Èske nou pwogram kankan m gon vye chanèl YouTube la, m pral fete 3 zan, koule gyèt manman nou, tounen kraze m ansanm, tounen ap boule m ansanm, depi avan 6 me la, m pa konn klè, avan 6 me la, m pa gen plak YouTube la, m ap fèmen kaka cho sa. Paske fatra nou ye, chen nou ye. E se fatra nou ye, se chen nou ye. Pandan n ap joure m, e mwen k ap sipòte gang. Konprann sa m pral di a la wi. Pandan n ap joure m la, oh wi nèg sa, w ap jwe gang. Pandan Izo k ap fete avèk plak YouTube, mwen menm m pa ka fete avèk yon plak YouTube. Pandan se mwen k ap ban nou plezi, n ap abòne avèk chanèl YouTube Izo. Men Jimmy Danger k ap ban nou plezi a la, nou pa janm avèk chanèl YouTube pa m nan. E m garanti nou, avan 6 me la, m pa jwenn pyès nou tounen kraze m ansanm oyè cho kanpe. Paske fatra nou ye. N ap tann se lè m mouri pou n abòne avèk chanèl YouTube mwen an. N ap tann se lè m mouri la pou n abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Epi se menm chen tankou nou la k ap fè, k ap joure m. Se menm moun sal tankou nou la, koule gèt manman nou. Se menm moun sal tankou nou la pral joure m wi, anyen gang map sipòte. Bon mesye, kiyès ki mete izo, kiyès ki bay izo plak youtube sa? Plak youtube sa izo genyen la, kiyès ki ba li l? Èske se robot misye achte pou l gen plak la? Kisa l fè? Men kiyès nou rayi, koko manman nou. Nou rayi Jimmy Danger. Oh je gang, lòm se mete gang. Men mesye, nou sanwont anpil. Nou renmen Izo pase m wi. Nou sipòte Izo pase m wi. Mwen ap gade Izo ka fè videyo avèk plak YouTube li nan menn. 100 000 abòne. Pandan mwen m gon chanèl la, wap wè klass ap plenyen, wap wè Belo. Yon nèg tankou Belo. Yon nèg tankou Belo, YouTube ta sou al nenpòt 50 plak. Belo poko pran plak YouTube. Izo gen plak YouTube. Belo. T-Vice poko gon plak YouTube. Klass 11 ans ap mennen, poko gon plak YouTube. Pèp ayisyen, si n ap ranse, ranse, oubyen si n ap kale zye nou, kale zye nou. Paske pou montre moun k ap jape, moun k ap ranse a la. Moun k ap di m nan sipòte, se yo k ap sipòte Izo. Yon djaz tankou Djakout, poko gon plak YouTube. Yon djaz tankou T-Vice, yon djaz tankou Klass, ki pral gen 11 an ap mennen la, poko gon plak YouTube. Men mesye kot pwoblèm peyi sa ye la, Kòmsi, èske pa pèp ayisyen pwoblèm se sa, mesye? Mikaben, ki fè Mikaben kon ki fè Mikaben la ka gon plak YouTube la, pandan l mouri a? Nou sipòtè Izo pase tout moun, pandan se nou k ap joure. Pandan se nou k ap jwe la, nou sipòtè Izo pase tout moun. Kòm e Jimmy Danger nou rayi m poukisa m mennen m se pitit sòyèt. M vini avèk yon cho. M vini avèk yon mouvman. Pa gen nèg ki te vle fè l. Tout te pè fè l. BIC BIC pa gon plak YouTube. Belo pa gon plak YouTube. T-Vice pa gon plak YouTube. Djakout Number One pa gon plak YouTube. Men Izo avèk plak YouTube li la fè djòlè. Kiyès ki abòne avèk chanèl YouTube Izo a? Èske se blan? Se sa m ta renmen konnen, èske se blan ki abòne avèk chanèl YouTube Izo a? Bann ayisyen, bann tèt anba, bann chen. Epi se Jimmy n ap joure, bann sanwont, bann chen, bann chen santi. Pou mwen ke pou se Izo la, kounye a k ap ouvè kò l pil chèn li nan kou l, Izo plak YouTube li nan men l, l ap kale kò l sou nou la, kiyès ki sipòtè Izo? Nou renmen Izo pase m? E jan m vle jan nou chwa la se nan vil la. Mwen menm k ap m pral gen 3 zan la, m poko gon vye plak YouTube, men gèt manman nou menn. Fucking nève m. M toujou di nou la, al abòne avèk chanèl Orias Show Jimmy Danger. Nou pa janm al abòne avèk chanèl mwen an. Nou pa janm al abòne avèk chanèl mwen an. Men kounye a la se Jimmy Danger n ap joure, nou banm tout non pote, nou vle elimine m. Men èske n ede Jimmy Danger? Èske n ede pwojè sa a? Bann sanwont, bann salòp. Men se mwen n rayi. Wap gade Izo kap poste la, pil chèn li nan kou l, e plak YouTube li nan men l. Èske nou pa wont? Pandan mwen menm ka ban nou plezi tout tan sa 3 zan mennen, m pa gon plak YouTube. E pa kriye map kriye pou plak YouTube non. Men ann kòmsi ann rantre nan kòmsi nan reyalite peyi biznis sa, kijan moun fonksyone. Pou se mwen nèg yo rayi. Pou se mwen yap joure. Pandan izo gen plak youtube li ap kale kòl. Ariel Henry wè video sa. Dcpj wè video sa. Yo pa janm al pran izo anndan vilaj la. Men se Jimmy Danger ki pwoblèm nan. Mesye koulan gèt manman nou, m pap janm pè nou fè aretem. Wè jan wap gade peyi sa la, depi w pè chyen sa yo kap ranse, wap gad bann masisi kap jape. M pap janm pè nou isi mwen menm. Nou pa gen moun kap gade nou pasem e m paka pè nou isi. On peyi fini nan eta sa. Ariel Henry pa video izo. Dcpj pa video izo. Yo pa janm rele izo banm pran izo. Kounye a nou te nan peyi sa la kote yo respekte moun, kounye a pou on ti chyen, on ti vakabon te ka rive sou mwen. Mesye kote peyi sa prale mesye? Mesye kote mesye? Mesye mesye! M poko lage non! Mesye kote peyi sa prale la mesye? Kounye a pou izo ki tèks nan men izo, izo ap fè masisi, ou konn kisa izo pa fè, ki tèks nan men izo la? Izo ap bwè jimèks, izo fè leson Izo fè lestomak li tou. Pandan nèg yo ranje izo a la, izo ap fè lestomak li, e jimèks izo ap bwè wi. Izo nan machin li, l ap kale kò li, izo ap fè videyo, men kounye a pwoblèm peyi a la, e sou do koko manman nou, e Jimmy tande pwoblèm nan, e ri di, mesye m pa ka fè m yon merd isi. Kisa m fè nou? Pandan izo la gon plak youtube nan men, m pa gon plak youtube. Yon pèp devan dèyè e moun kap joure w la se yo kap klè moun kap vin pale kaka anba cho a la se yo pral abòne avèk chanèl izo a. Kiyès ki bay izo plak sa la? Pèp ayisyen. Se menm pèp ayisyen sa la lè yo vin la ap denigre m e gang wap jwe ou nan vòlè ou dis ou dat. Se menm nèg sa yo la, se menm moun sa yo kap denigrem kap jourem nan la, se yo kap abòne avèk chanèl izo a, pandan vye chanèl pam nan, m lagel chak jou la, m poko gon plak youtube, pandan m gen 3 zan map mennen la map travay, kounye a se mwen pou lanm peyi a la, E mwen k fè Izo gen plak YouTube la. Bann fatra, bann chen. 1700 moun kanpe flat ap gade to peyi a la. E la mesye, mesye poko lage nou. Mesye men m pa konprann mesye. Pou Izo gen tout enpòtans sa, Ariel Henry an plak YouTube Izo a. Kiyès ki pa wè l? Izo fè l sou Instagram. Ariel sou Instagram. Ke Ariel li gon moun ki sou Instagram pou li. Kiyès ki pa wè l la? Kiyès ki pa wè Izo pil chèn nan nenpòt 200 konbyen mil dola, 300 mil dola nan kou l? Kote Izo jwenn yo? Izo viv anndan vilaj de Dye. Kote l jwenn yo? Men nou pa gen grenn nan mouda nou. E mwen n rayi. E mwen n ta tiye. Mesye tounen kraze m ansann. Mesye tounen boule m ansann. Mande Bondye m fann an 7 isi. Pa gen nèg ki ka manyen m isi. M ap rete m disparèt. Tounen kraze m ansann. Tounen boule m. Mande Bondye m pèdi tout sa m gen isi. M ap annik rete m disparèt. Men nèg pa ka fè m anyen isi. Tounen boule m isi. M ap rete m disparèt. E m p ap mouri. E m se grenn nèg ki p ap mouri isi. M ap rete m disparèt. Gwo bagay m di la. Tounen kraze m ansann. Mande Bondye m pèdi tout sa m pote isi. M ap rete m disparèt. Nou pa janm tande m ankò. M p ap mouri isi. M pa vin isi m te mouri. M ap rete m disparèt. Pa gen moun k ap wè m, pa gen moun k ap tande m. Pitit ap kriye, madanm ap kriye, fanmi ap kriye. M ap rete m disparèt isi. Ou pa janm tande m isi. Bagay konsa l ye, konsa l ye. Nèg pa ban m presyon, m pa pran presyon isi. Sa poko janm rive sou mwen, m pa janm pran presyon nan vi m. E m se grenn nèg k ap fè cho la sou rezo a la, m ap rete m disparèt. Se pa djòlè m ap fè non, m ap rete m disparèt isi. M ap rete m disparèt. Pa gen moun k ap wè m isi. On peyi fini nan eta sa a. N ap ba moun chay pote, nou di sa n vle ak dyòl nou, pandan reyalite peyi a la, nan boul figi nou. On peyi la, reyalite a nan boul figi nou, tout moun ap fonksyone jan yo vle, nèg yo fè sa yo vle, yo gen machin, yo nèg gen tout bagay nan men yo, men se Jimmy Danger k ap mennen, e mwen ki dan pouri a, nou ka moute sou mwen. Pa gen moun ki ka moute sou mwen isi. E pa gen moun tou ki ka fè m anyen isi.